Genlè pa wè chyen sa bliye m. Bann vòlèz, bann poul pote, sa ap menm avè nou. Ey. Mèd mesye, e kote sa soti? Nyanm! Ou pa trete kase dyòl, manman chat, manman vòlèz, m ap vin avè nou tande. Kounya la men w fè m konsa, pou mwen w ap koupe tèt mwen. Plat. Tankou lè w koupe l la, m p ap ka viv. Konbyen sa t genyen? Ou wè fanm tankou m te ka gon sèl nèg? M pa gen tan epav. M renmen w mama. Mama ti t ap touye m. Mama ou gentan di m w ap touye m, ou pwomèt mwen lanmò mama. A kondisyon lè moun yo vin la, si pou m gen pou m yo di m bat ou, m ap bat ou, ok? Kalme w, sa w gen la? M tèlman renmen jan w fè ti cheve sa yo. Byen si ou te wè jan m t ap gade w. Alò, ou gen pou saj avè m, ok? M pral fè yon ti mare bouch ou, tande? Ti bande zye w. Relax ou non, sa w gen la? M jis fè sa pou bòs lan pa gen pwoblèm avè m. Men se pa sa m ta vle, ok? Men ou pa bezwen pè. Ok? Je suis là avec toi. Dakò? Calme-toi, ok? Ou konnen m se yon moun ki trè cool depi lontan, ou konnen m lontan, but ou konnen m pa t ap fè yon bagay konsa. Epi jènòm nan, m pa rekonèt li. Se ou menm ki te prezante m li, kòman pou m ta fè fè yon bagay konsa? M ta swete sa. Kòm gen lontan m pa wè w, m pa konn si w gen dwa vin chanje. Non, m toujou menm moun nan, m pa chanje. Ebyen, m pap twò rete, kòm e pou sa m te vini, si w pa gen anyen w ap di m, m panse ke n ap pran wout. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, n a pale. M te kontan wè w. Ni mwen tou kanmenm. Bye. Bye. Jan m wè a, m sispèk se manzè ki fè tripotay la k al rele demwazèl la wi. Paske pa t gen lòt moun ki te wè JJM anndan. Se mwen se li tou. Kòmsi m wè solèy la desann pi ba. Konsa, si m wotè sa m santi l cho konsa, e moun ki pi wo yo? Se de nèg sa yo m pa ka konprann misyon yo non mwen. Ah, ki bèkò pitit? Sa gen la? Kòman sa m genyen an? Ou vin la move kòmsi moun. Talè ban m di w. Gen kont a moun isi? Sa w te fè m la lòt jou? M pa raple m. Kisa? Sa m pa raple m. Ou pa raple w? E sa k fè la m pi renmen Jimmy pase w wi? Ou panse Jimmy t ap fè m sa w te fè m nan? Bay vi prive w a Jimmy w nan. E pa vre w manke fè fi an sakrifye m a kout kouto je m. Wè, si w te fè yo tiye m, ou konnen zonbi m pa t ap leve l tiye w tou? M t ap touye zonbi w mwen menm. Ou t ap touye zonbi m? Wè m ap pot Jimmy plent pou ou tande. Epi tou wè, m wè w rasi pa sa m pa konnen. Wè bliye m tande. M on vye fi tankou on poul blanch. Ka, an avèk fi sa w ap twonpe m nan. E krèk. Li pa pi dous pase w? Li pi dous. Sa w di a? Mwen menm ki di bagay sa? E pa sa w ouvè bouch ou di la? Bon m poko menm goute fi a. E sa k fè w pa vle ban m kòb pou m okipe Jimmy ankò a wi? Voilà. Salut. Salut. E sèl pwoblèm sa marye avè nou. Kon nan malè nou toujou sonje gon moun bò kote nou, pa vre? Gad sa k pase w la. Sa k te pase m nan te ka pase tout moun wi. Ebyen, ekskize. Si te gon lòt moun la, ou panse se sou ou m t ap vole? M pa t ap janm vole sou ou. M t ap al vole sou yon lòt moun. M wè l te ka pase tout moun. Ou byen di wi. Te ka pase w tou. Yon lòt moun. Sèl nou de te nan wout la, pa vre? Enben. T ap fè stil, pa vre? Kapris. E pou sa m di w ekskize a wi. E paske se sèl nou de ki te nan wout la. Si w pa t la, te ka gen yon lòt moun k t ap vole sou yon lòt moun. Ok, jis alò, fè m konnen, a jis pou kisa t fè w kouri, vole, pran pòz ou fòl, pran pòz ou fou, sanble moun k ap vole sou djonpon. Ou ta renmen konn poukisa m te vole a? Ya. M bo fè nèg pou mwen, m pral ba w kòb pou okipe nèg. E pa pou sa w la? Pou sa m la. Pale cho menm wi. E pa kòb w ap ban mwen ki fè w fè m vin la? Mwen k fè w vin la, w ap pase w, m bo pa benyen tounen avè m tou non. Ou pa bezwen m ankò? Oh, a m fè w. Ou pa bezwen m ankò? Oh oh. M ap fè w ti bo pou ou cheri. Ba, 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 m pral marye manman m mete m atè. A kiyès ou pral marye avèk? Poul blanch lan? Wi, oh. Ou pral marye? Li dous epi l di m li vyèj 3 degan. Si, m pral marye. Enben ok jije m. Sonje di m ale wi. Oh oh. Dat m anvwaye w la ou kite m ale konsa. Enben fò w ale konsa menm wi. Ou pa t pot anyen. Enben ok. Ti raz. Ou genlè pran m pou mawozo. W ap sis. M ta di konsa. M ap sis. Ou konn konbyen m ap ye? Yon genlè pran kòmsi ap pede depanse pou l okipe lòt. Se frekan. Move kay anba tande. W ap konnen pi devan paske ou gen pou nan menm pozisyon avè m. M ap konnen pi devan. M byen renmen w w ap pran pòz babi di w a. Ki bagay sa cheri? M pa konprann. Li pwòp li a e renmen sèlman gen la n. Egzat cheri, si m renmen w, a fòk m ka di w sa. Oh oh! Epi w ap ouvè kò w sou mwen ankò wi. Spidom! Spidom! Mètrès! Jodi a m vin ba w dènye avètisman. Paske m wè se jwe w ap jwe. M ba w pouvwa pou goumen avèk Matou, se jwe w ap jwe Spidom. Kot mari a Spidom? M ap jere sa a mètrès. Li p ap sove ankò. Li p ap sove ankò. Mwen renmen w renmen Spidom. M pa renmen l mètrès, si m te renmen l, m t ap ret avè l. Ou t ap ret avè l paske w pa kapab. Pa bliye, mari a se yon moun, m pa yon moun mwen menm. Enben Spidom, jodi a se dènye avètisman m ba w. Nenpòt erè w fè ankò, se ou k ap pase. Ok mètrès, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Yow, jis te di m pa fòse w renmen avè m non. Paske m konnen, si m te bandi m t ap kenbe zam m tou, w t ap fè yon fason renmen avè m, pa vre? Ou wè m make, ou wè madan bandi make sou mwen? Non, m pa di sa, men jis m konnen si m te bandi, m t ap fè w renmen avè m jan w vle a. Oh oh! Enben poukisa w pa al nan bandi? Yow Lady, bon jis sa t pou di w m pa bandi mwen menm, sa t pou di w m pa gen zam sou mwen tou. Oh. Ou gen zam sou, kounye a e jan m wè w la la, e moun sa yo k bandi a? Bon ou fèk sot di w pa bandi. Si w te bandi, m t ap gentan konnen w bandi. Ah non, m gen dwa di w sa. Oh oh, epi si w te gen yon zam sou ou, pa t ap gentan ou rale l fè makak la? Rale, ki bagay fè makak sa menm li di sa? Li di a menm non. Gad sa l pè. Voilà, m santi m fyè d'être moi même, ok. Ou wè li di sa m dwe bon sou li, m pa dwe ba l 3 jou. Rico? Oh, Magia. Sa fè lontan wi. Wè. Kote w ye? W kache m pa wè w. Ah, ou konnen m toujou ap pale w, mwen m kache pou nèg yo pa wè m. Humm. Ou pa manke lach. Oh. Nèg sa yo, lè nèg sa yo kenbe w, se tankou yon boul dezè k pase sou ou cheri. Sa k pase? Kòman w ye? Pa twò vin mal non kounya. M pran lari a la m chache kèk grenn ou konnen. Ti jèn pa ka ret san fanm. Kèk grenn kisa? Si li di m kanpe la, m gad si y ap pase la, m a konnen kijan m ap ka pran nimewo l. Oh! Antouka, m espere w jwenn li. Dakò. Pridan. Sa fè lontan m pa wè w. M kache. Kòm ou resi met tèt ou deyò. Fè atansyon. Dakò. Ou menm tou. Dakò. Ovwa. Bye. Bye. Mesye o, wè lè w pa dirèk vre. Dat m nan zòn la Maria, avè l m te sipoze renmen. Kounya gad mizè m. M kanpe nan yon kwen m ap siveye grenn k ap pase. Mesye, e pa bandi pa make nan figi moun vre mesye. Oh! Jan m wè mesye a m pa panse l gen, m pa panse l gen zam, m pa panse l gen anyen non. Mesye a fè m fè yon ras kouri la wi, ou kwè m ap janm pase nan zòn sa ankò? M pap janm pase nan zòn sa, pase mwen depi m pase nan zòn sa, mesye sa toujou sou wout mwen. Tou koupe pye nan zòn sa. Oh mesye a gen zam wi. Gade jan mesye a anpil. M ale papa. Bonswa baby. Kòman w ye? Nan mwen te konn ou pral rankontre avè m wè w pou mache san woz. Oh, aranje w pitit. Sa k ap pase w la? Anyen non. An palan non pa m se Pipo. Ado. Oh, kisa? Oblije te pran l? Wi. Poukisa w kanpe m sou wout mwen la, mesye? Waw. M gen lontan m kanpe la. Wi, ou te bezwen moun pou mande? Ou serye? Kòman m fè pa serye a? M wè w plis sanble yon moun k ap mande bò lari a. Pa di sa cheri. Waw, ti chen sa bèl. Ey, atansyon! Ou pa konn sa? Mwen t ap pale avèk yon moun ou pa gen dwa touche m. Sa k genyen menm patizan? Sa k genyen menm? Sa w ap di a madan kòmandè la? Nou make sou li? M genlè pa wè je sa, ou bliye m. Non mwen pa bliye w non. M konnen w trè byen. Sa k genyen Lady? Sa misye t ap di avè w la? Mesye sa k pase mesye a kanpe m. Sa w bezwen konnen pou mwen? Men, kat kanpe sa, kote w prale? Lakay ou m ta pral la wi. Kounya la pou wap panse pou wap frape m konsa love a love. Bon m di w yon bagay, e renmen m te renmen ansanm avè w wi love a love. Poukisa tout bagay sa? Pase ey, a vle di pa gon kote m pase pou pa pou pa pou pa la nan dèyè m? Kòman fè pou m pa la? Gade yon koze mesye, madanm ou m ye? Wi. Ey, bò bouch ou sal wi. Ou ka siye pou mwen? Retire mo sa nan bouch ou afè bagay madanm ou an. Kounya ou pa konn madan kiyès li ye, madan Jimmy. Manman, ou fè l vre? Kòman sa m pa fè l la? Ok, ok. Ou ta pral lakay mwen sa, sa pou te fè m mache kredi nan men w? Men madanm mwen m pa ta ka al lakay ou depi kilè m pa t konn al lakay ou? Jodi a m te ka pa al lakay ou? Hein? Pa lage menm. A m gentan pa ka manyen w tou? Pale non, sa w ta pral di m? Ou serye patizan? Si m pa t serye m pa t ap janm kanpe anfas ou la non. Genlè ou genlè bliye si mwen m ka manyen w m ka kase tout dan w la. Mwen ta sanble w pi bandi pase m. Mwen lage pye w wi patizan. Al lekòl la, jwe teyat. Ah! Kenzo! Kenzo! Woy! Ou serye? Oh my God! Kenzo! Bondye papa! Woy! Kenzo m genlè tiye l Kenzo! Sa w ta pral fè lakay mwen la? Mache kredi nan men w? Ah non. On ti kòb m ta pral pote pou ou. Ti kòb ou ta pral pote mwen? Wi. Lajan pa twò enterese m non. Dayè, se pou timoun nan pou ta pote l. Timoun nan pa gen pwoblèm manje, tout bagay timoun nan regle a lè gras a Dye. Ah non. Dimi pran responsablite l anvè timoun nan. E pa pou timoun nan m ta pral pote kòb la. Kòb la se pou ou cheri. Oh, pou mwen? Ah wi. Kòb la se pou ou m ta pote l, m konn ti bout timoun. Ki mirak love a love? Mwen menm mama ki ta jwenn chans sa nan men w pou ta pote lajan pou mwen. Sa, ou te konn jwenn kòb mwen deja. Sa ka rive ou pa t jwenn kòb la pou te Ou te konn ban m kòb pou timoun ou, men e pa pou mwen. Sa vle di mama, ou gentan bliye menm anyen ou pa bezwen nan men m? E pa m di w Jimmy regle tout afè m? Sa vle di ou gentan pa bezwen lajan m ankò? E pa m di w, tout bil mwen peye, bon sa pou m fè lajan w? Tout bil ou peye? Wi. De jou an jou m w ap vin pi bèl, w ap vin pi anfòm, sa k pase menm? Kòman pou m pa bèl la? Bon m gon nèg k ap okipe m, k ap ban m love, ou menm ou rele love a love e kòmsi m pa konn kisa w t ap regle, e mwen ekserye w t ap regle. Se nòmal fòk m bèl. M p ap ba w manti, gen lontan m pa goute bagay la wi. Sa w pa goute ou gen lontan w pa goute a? Ah, mama. Anhan! An se kounya m wè sa. An se sa ou regrèt la, se sa k fè ou vin ofri m lajan. Ou p ap 6 nan 12. Kòman m p ap 6 nan 12? Non, ou p ap 6. Madanm ou m ye. Demaske w sou mwen. Madanm ou m ye a. Sa w di la mama? Sa vle di se Jimmy k ap manje kokoye anndan an? Ou pa t konn valè kokoye a. M bay yon lòt nèg keyi l, kisa k gen ankò? Kenzo, ou serye avèk sa w sot fè a la? Lady. Ey, ou panse m ap janm manman moun tankou w? Lady. Ki kè ou gen? Ou pa gen kè? Ale, ale. Ey, mande manman w ki ton loray ki kale w. Si l di se ou menm, di l kè ou kè li ret nan ou. Oh, ou serye?